Sa k ap fèt tout moun? E m kontan rejwenn nou ankò pou yon lòt videyo jodi a. Men videyo nou pral fè a li enpe espesyal paske l pa gen rapò avèk videyografi. Men se yon videyo ki gen rapò avèk rezo sosyal yo. Rezo sosyal yo nan ki sans? Aktyèlman, jere rezo sosyal pou yon moun oubyen pou yon antrepriz se yon djòb. Majorite atis n ap gade yo ki te les grands artistes à l'étranger ou en Haïti, pa egzanp, dènyèman m t ap pale avèk Panch, atis Panch li di m ke li gen yon moun k ap jere rezo sosyal li yo pou li. Donk pou nou rete la sèlman. Men moun sa a, m kwè Panch peye l an kèlke sòt. Paske se yon travay, li sa pran yon tan. Men, li enpòtan pou nou fè sa. Men, gen youn nan rezo sosyal yo ki konn vin bay yon pwoblèm, Instagram. Donk, ou pa ka pibliye sou li via yon òdinatè. Instagram pa bay posiblite sa. Se pa menm jan Twitter, Facebook, YouTube, apati de òdinatè ou upload videyo an, tout moun wè l, epi se ok. Men, Instagram li menm li pa ban nou posiblite sa. Men, gen de teknik ki pèmèt ou kontoune difikilte sa. Epi, sou Instagram tou, yon bagay ki enpòtan pou nou fè, se hashtag n ap mete yo. Donk, hashtag yo enpòtan pou nou, m te kapab di, gwosi paj Instagram sa. Men tout lòt rezo sosyal yo se ok. Ok, donk nou ka pibliye apati de òdinatè. Men jodi a, m pral montre nou kòman ou kapab pibliye foto, videyo sou Instagram apati de òdinatè. Ok, donk pou nou fè sa, m pral filme ekran òdinatè m nan pandan ke m ap fè sa, pandan ke m ap esplike w teknik la kòman pou fè l. So, n ap pase dèyè ekran. Manager, souvan konn kòman pou konekte sou Instagram, ok? M pa pral pase nan ti etap sa, donk n ap jis tape Instagram. Mwen menm, mwen gentan konekte sou Instagram deja. So, m ap jis ouvè paj mwen. Sa se Instagram pa m nan. Ok? So, meton ke kounye a la, m ap gade entèfas la, m pa gen okenn posiblite pou m pibliye foto. Paske sa bloke, ok? Pa gen okenn posiblite pou m pibliye anyen. Donk, sa m ap fè, e m bezwen pibliye l, pibliye sou laptop ou pi fasil, paske sa pèmèt ou fè pou mwens tan, e mwens traka tou pi fasil, swa pou tape, pou mete hashtag, pou fè lòt bagay. Men, teknik lan li senp. Ouvè yon lòt paj ki vid. So, n ap tape nan yon espas vid ki sou laptop nou an. Nan nouvèl paj nou ouvè a, nou fè klik dwa. Si se sou yon souri, whatever. Se sou yon souri, whatever, so nou tape nan espas vid sa la, nou fè inspect. La nou vin gen yon paj konsa, ok? Paj lan vin parèt konsa. Pa panike. Nou vin nan ba de rechèch lan la, nou tape Instagram. So nou wè, premye liy sa, Instagram, paske nou te gentan konekte deja, nou klike sou li. Epi boom, nou wè, nou vin gen yon entèfas. Apa entèfas sa ki adwat ke nou pa bezwen fè anyen ladan li. Pa touche, pa bezwen fè anyen ladan li. Bon, si w konnen yon ti pe an kòd, an HTML, an webmaster, ou kapab navige ladan paske se si senp, ok? Se pa konplike. So, la nou vin wè agoch, nou gen yon entèfas, se kòmsi nou te sou telefòn. Nou vin gen yon entèfas sou telefòn nou. Donk, sa nou kapab fè, ou wè ti bouton plis sa, nou vin gen accueil, recherche, bouton plis sa, lè nou gen notifikasyon, lè moun like yon bagay nou fè, epi nou gen katriyèm bouton sa ki se, te kapab di pwofil nou, pèmèt nou paramèt, ki pèmèt nou fè yon pakèt bagay sou kont nou. Ok, men nou menm se foto nou bezwen pibliye, nou klike sou bouton plis sa, ok. Tcha. La, li mande nou pou nou chwazi foto ke n ap pibliye. Men ok, foto n ap pibliye a se foto sa. Nou klike sou li, nou fè open. Ok, vwala. Se kòmsi nou te sou telefòn nou, ban nou posib swa pou nou rekadre oubyen pou nou kite foto a jan li ye a. Ebyen nou fè sa, nou fè swivan. Nou fè swivan. Ebyen la, li mande nou mete yon moniman. Mande mete yon deskripsyon, nou mete moniman Vètyè. Pa egzanp, sa se yon foto moniman Vètyè. Moniman Vètyè. Epi m ap konseye nou lè nou fin ekri deskripsyon an, fè pwen, enter, pwen, enter, pwen, enter, pwen, enter, pwen. Epi nou mete hashtag nou yo. Paske souvan moun ki ap gade foto pa bezwen wè hashtag nou mete yo. Pa bezwen wè hashtag, so nou mete moniman, ok. La nou wè, otomatikman nou tape yon hashtag, nou gen referans plizyè lòt bagay, so nou gen dwa tape sa. So hashtag, nou tape Vètyè. Ok. Ok. Sa, men se jis yon egzanp foto sa m gentan pibliye deja, m pa pibliye. Lè nou fin fè tout bagay sa, nou jis fè pataje. Nou fè pataje, foto an nou twouve l dirèkteman sou paj Instagram nou, donk pa gen traka. So, si l te fini, m t ap jis fè pataje. Men kòm foto an pa pataje, nou te gentan pataje l deja. So, n ap kite sa la. Bon, dezyèm teknik lan, li trè senp. Dezyèm teknik lan, se yon aplikasyon ki rele Gram, kòmsa. Gram Better. M ka rele l konsa paske m pa konn pa bagay. So, w ap chache sa sou Google, ou tape sou, ou chèche sa. Ou fin rive, premye rechèch ou jwenn nan se sit pou telechaje aplikasyon sa. Li disponib pou Mac e pou PC, ou just klike sou li. Ou vin rive sou entèfas sa ki ba w, ki ba w swa pou telechaje l pou Mac ou klike sou Mac, telechaje l pou Windows ou klike sou Windows. Epi la gen yon ti videyo, yon ti tutoriel tou ki di w kòman pou w telechaje, kòman pou w fonksyone avèk aplikasyon an, ok, wè. Ou chwazi peyi, ou chwazi software an, li disponib nan plizyè lang, ok. Kòman pou konekte, ok. La ou tape email ou, ou konekte, ok. Si w te gentan enskri deja, ou fè l. Oubyen si w potko kòmanse enskri, ou just fè l ben. Deja aplikasyon an ba w plizyè tutoriel. Kounye a la, se kòman sa fonksyone. Ebyen, nou prale, n ap tape sa. Mwen m gen l sou laptop mwen deja. Lè w fin telechaje l, ou al ouvè l. Evidèman, ou fin konekte, ou swiv tutoriel, ou fin konekte, so ou vin nan yon bon entèfas konsa. Aplikasyon sa ba w menm posiblite pou achte like menm, ok? Yon posiblite pou achte like, paske si w klike la, ok, wè la, gen plizyè bagay, so ou ka like plizyè bagay moun fè. Wè, anwo a la, ou gen bagay k ap ogmante la. Bon, sa pa coins. Donk, ou ka like, epi like sa ou fè la, ou kapab aplike yo sou de foto ke ou genyen. Men m pa konseye ou fè sa paske se kòmsi se yon bot ki pa vrèman enpòtan mwen menm. M fè sa jis pou montre egzanp la. Ok. Kounye a la, an nou tounen, an nou, pa egzanp, si nou vle pibliye, nou fè upload now. Ok. Nou ka pwograme, nou ka fè yon story. Ok. So, nou kapab fè, nou kapab mete story, kòm m te kab di, kantite bagay ou fè pandan jounen an sou aplikasyon. Men sa ki enterese nou se upload. Ok. Nou pral la. Nou gen de posiblite, se swa nou pran yon foto n ap fè a, nou drage li mete l la, oubyen nou klike sou sa. Ok. Klike sou sa, nan picture, nou va pibliye menm foto ankò. Ok, menm egzanp, n ap pran sa, n ap ouvri l, open. Sa pran ti tan, sorry. Ok. Nou rive la. La, lè nou fin rive imaj nou an la, so nou ka rekadre l. Wè, so nou ka koupe ladan ni, si nou pa vle tout. Ok. So, se konsa epi nou fè, nou fin fè sa, nou fè save. Men souvan nan imaj yo, nou pa bezwen fè sa. So, nou fè save. Sa va depann de entènèt ou gen an, sa ka pran ti pe lan. Ok, ok. Bon, se enpe vrèman, se enpe lan. So, m ap ankouraje nou, si w gen Instagram, al follow Green Book Prod sou Instagram. Jan w wè non an make la. So, Green Book Prod. Epi, sa kèlkeswa ankouraje nou, nou sou Twitter, nou sou Facebook, se menm jan, se Green Bamboo Prod. Ok. Lè sa fin mache, n ap wè nou vin gen tout, nou gen filtre, nou gen motion, nou gen yon pakèt lòt bagay. Donk, se de bagay ou ka eksplore pou kont ou. So, n ap fin fè sa, n ap fè kontinye. Epi lè nou rive la, l mande nou pou nou mete yon deskripsyon. Ok. Egzanp, m ap mete menm deskripsyon nan premye teknik lan. M mete moniman, ok. Moniman Vètyè. Ok. Jan m di w la, m ap toujou konseye w fè enter, si se sou laptop w ap fè l, menm si se sou telefòn tou. Enter, pwen, enter, pwen, enter, pwen, enter, pwen, enter, pwen, enter, pwen, enter, pwen. Yon dizèn de fwa, ok. Epi la nou kòmanse mete hashtag nou yo, moniman. Men sof ke la nou pa gen sijesyon de hashtag, ok. Moniman Vètyè, Vètyè, tcha. So, epi la nou ka, si nou ka ekri anpil bagay, nou ka mete la. Epi yon lòt bagay ki enpòtan tou sou Instagram, ou gen aksè avèk 30 hashtag. Si w ka mete tout 30 lan, mete tout 30 lan, men si l plis, Instagram ap siprime tout hashtag yo. Si l mwens, sa ap rete, si l 30 tou, egzak 30, l ap kenbe l. Men si w mete plis ke 30, l ap siprime l. Donk, ou gen aksè pou mete 30 hashtag. So, mwen konseye w toujou mete 30 hashtag la, paske sa, se li ki pèmèt ou gwosi e chèn ou an. Sa ki vin enteresan sou aplikasyon sa, se posibilite pou pwograme piblikasyon an. Donk, m gen dwa pa vle pibliye piblikasyon an kounye a, foto an kounye a. So, m fè l la, ok. M ka pibliye l a 16 è 40, m ka pwograme l. Lè m fin pwograme, m fè tout bagay sa la, m fè send. Otomatikman, 16 è 40 rive, l ap pibliye foto m nan. Men, yon ti bemòl, si laptop ou an fèmen, ou pa konekte avèk entènèt pou le moman a 16 è 30, a 16 è 40, men foto an p ap pibliye paske l ap bezwen ke laptop ou an li konekte a entènèt e li ouvè. Ok? So, se sa ki enpòtan pou nou fè. Oubyen tou, si w ap travay pou yon antrepriz, yon otèl, yon restoran ki gen yon paj Instagram ke li ap jere, men li trè fasil, si w gen plizyè foto, so ou ka fè pwogramasyon pou yon mwa. Ok? Ou ka pwograme pou yon mwa. Tout piblikasyon w fè yo, donk, ki se yon gany tan ekstraòdinè, so ou pèdi mwens tan ke sa w ap fè sou telefòn ou, ou t ap oblije detanzantan fè sou telefòn ou, oubyen achte yon lojisyen, dè aplikasyon ki peyan pou sa, men sa li gratwi, ok. So, m ankouraje w fè l paske ou p ap pèdi anyen, donk w ap gaye yon, gen yon pakèt tan ekstraòdinè ke ou ganye jis an fezan sa. Ok. Kounye a la, si w vle w fè l konsa, se menm bagay la pou videyo tou, sou videyo an, w ale, load li, men, ou fè menm chemen an. So, m swete ke tout moun nou konprann, epi si gen bagay nou pa konprann, tou poze kesyon. So, petèt ke m ap fè de mizajou, epi esplike w mye sa w pa konprann nan. So, menm jan an, videyo an. Men, a sèl diferans videyo an, lè w fin mete, lè w mete videyo an sou sa, ban m tounen pou yon egzanp. Ban m pran yon egzanp, pa egzanp, m va mete yon videyo. Kote m ap jwenn yon videyo la? Ok. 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 Pa egzanp, m vle mete videyo sa sou Instagram. Se yon videyo. So, atravè lojisyèl sa. Wè la, lè m fin mete videyo a, li ban m pwen sa wouj. Ok? Ki vle di videyo a, li mande pou m fè yon ti, m te kapab di yon ti crop li, ok? Ou fè l menm jan. Se kòmsi ou fè l egzakteman jan l te ye a. Donk, ou pa retire anpil ladan l, epi ou wè bouton an vin vè a. Donk, ki vle di ou bon. Donk, se sa ki enpòtan pou fè. Donk, lè w fin mete videyo an, ok. Ale. Li konsa. So, wè li vin wouj, ou mete, wè ti kwa sa, ou mete l nan pwent sa la. Nan pwent videyo an la. Epi, bang! Videyo a rete jan li ye a, men ou jis kadre l nan menm kad la, so m pa konn poukisa. E se konsa sa mache, men se konsa, sinon sa p ap mache. Epi ou fè save, se menm bagay la, se menm pwosesis lan pou fè l, so apre sa ou mete deskripsyon, ou mete hashtag, epi ou fè pibliye imedyatman, oubyen swa pwograme l pou pibliye nan lòt lè, ou pwograme l, ok? Donk, se si senp. So, si w te renmen videyo an, so, pa ezite abòne, so, ok, jan sa vin bay la. Deskripsyon, nou ka pibliye l imedyatman, nou ka pwograme li, epi chwazi lè an, fè tout bagay, ok? So, se sa, so, si w te renmen sa, so pa ezite e abòne epi like, pataje avèk moun ou konnen ki ka enterese avèk sa. So, ciao, à la prochaine. So, m ap di w mèsi paske w gade videyo sa, e si w te renmen l, pa bliye like li, kòmante l, epi pataje l avèk zanmi w. Petèt yon moun ou konnen ki fè community manager, ki itilize rezo sosyal yo anpil. So, sa m panse l ap itil li, epi se yon gwo, m te kapab di yon bagay ki sove anpil tan, paske sou Instagram, imajine w lè w gen plizyè foto pou pibliye. Donk, sou telefòn ou, se un peu konplike, kwa. Pou w fè sa, sitou dèfwa, sou òdinatè pi rapid, ou tape mo pi rapid, ou jwenn hashtag yo pi rapid. Donk, fè l sou òdinatè w, sa sove yon pakèt tan. So, mèsi epi à la prochaine. Pa bliye abòne avèk chanèl la, ok.